Bonjou, bonswa, kòman nou ye zanmi m yo, nan fòm? Se manman Vivi. Jodi a m pral moutre nou kòman m ap fè yon beny pou woz. Ok, men fèy yo. Men sa yo se kòs bwa pou fè tizann. Sa vle di ou pran kòs mango, kòs zaboka, kòs mango, kòs zaboka. Ou fè tizann avè l, lè fini ou mete l bouyi epi ou bay moun nan te a. Sa vle di tizann. Moun ki sot Ayiti yo, nou konn sa sa vle di tizann. Ok, pou nouris. Men fèy yo. Fèy mango pou beny nan, fèy zaboka, li gen tout kalite fèy ladan. Sa se fèy prapyant. Men prapyant. Sa se asosi. M te mete yo nan frizè pou yo pa t chèch. Sa se fèy. Sa se fèy zaboka. Men fèy zaboka. Ok, fèy zaboka. Sa se fèy pwa kongo. Sa se fèy mango toujou. Sa se fèy zaboka. Se yon fèy yon zanmi te bon mwen lamè, m pa konn non fèy la. Men li bon pou nouris. Si nou konn non fèy la, na fè m konnen. Men li amè. Men ni. Men non fèy la. Men fèy la, m pa konn non l. Men ou ka bouyi l. Ou ka bouyi l pou te. Lè w gon fyèv, ou bwè l, men l amè. Ok? Gen tout kalite fèy ladan l, ou mete bouyi, ou mete fèy papay, ou met fèy papay, fèy masketi. Ayiti, si w te Ayiti, ou t ap mete fèy masòkò mi, men ou pa Ayiti, ou pa jwenn bagay sa Ozetazini. Ok? Kounye a, m pral mete tout bouyi pou m kite l frèt, si dlo a twò cho, epi lè w ap benyen moun nan, ou pa kite moun nan pran twò gwo beny cho, paske l ap pran è. Ou pa kite l pran twò gwo beny cho. Ok? Lè w fè beny sa pou moun nan, li bon pou kò l. Li fè kò l sere epi li fè nati l sere. Tout ladan l mezanmi, fò m pale. Ok? Li fè kò sere epi lè w ap benyen moun nan, ou bat moun nan, ou bat kò moun nan a fèy la. Ou bat tout tèt li, tout manm li, tout isit li, pou lèt la desann. Ou bat tout isit li, pou lèt la desann. Ou ka peze tèt li avèk fèy yo. Ou peze tèt li avèk fèy yo konsa, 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 konsa. Peze tout figi l, tout figi l. Paske lè moun nan fin akouche, li pa pran beny cho, depi w wè l nan lari konsa, l ap bwè dlo glase, figi l vin pouf. Ou konnen se yon bon gwo, se pa gwo l gwo, se fredi ki plen l. Depi se Ayiti nou soti, nou fin fè pitit nou, depi nou ka jwenn moun k ap ba nou fèy, se pou nou pran beny fèy pou sere kò nou. Lè w fin pran beny sere sa, fò di ou fèk tifi. Ok? Fò di ou fèk tifi. Sa vle di, nèg la jwenn bagay la sere. La jwenn bagay la sere depi w pran bon bon beny cho. Bon, apre ou fin soti nan beny nan, ou genyen yon masketi, fèy masketi, pou bouyi, pou kite l frèt. Epi, chak maten, w ap fè twalèt ou avèk fèy masketi sa. W ap fè twalèt ou ak fèy masketi sa, epi w ap peze bouboun ou avè l. W ap peze bouboun ou. Ou wè lè nou Ayiti, lè yon moun fè pitit Ayiti, 3 mwa masketi. 3 mwa fèy masketi. Ou gen dwa, lè w pral dòmi aswè, ou mete fèy masketi a bouyi epi w fè twalèt ou avè l. Ou gen dwa bwè nan dlo masketi a tou. L ap bon pou ou, l ap sere nati w. Se bon pawòl m ap ba nou mezanmi. Mete sa nan tèt nou, lè nou fè pitit, Menm lè nou sot ka doktè, depi nou jwenn yon moun k ap ba nou fèy, fè beny fèy pou nou benyen frape kò nou, tande. Paske lè w wè moun nan ap mache vyann li lage l fè plòdòp, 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 plòdòp. Li pa gen bon vyann vre, vyann li lache, li pa sere, depi l fin fè pitit, l ap bwè dlo glase, epi li pa pran beny cho, li pa pran beny cho, l ap bwè dlo glase, epi vyann li lage, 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 li pa bon, oke, aranje l. Oke, gon lòt te ki rele jenjanm. Manman Vivi ap ba nou bon kontwòl pou nou ka konprann afè de fè pitit nan Ozetazini. Gon afè te de jenjanm, ou gen dwa graje jenjanm nan oubyen ou blende jenjanm nan, ou rache l ti kal pou blende l, epi ou mete l bouyi avèk kanèl. Epi ou mete l bouyi, ou bay nouris la lè l pral dòmi, oubyen ou ba li l nan maten. Ou ba li l nan maten pou l bwè. Sa vle di l ap ranmase tout fredi k anndan l. Oke? L ap ranmase tout fredi k anndan l. Lè nou fin akouche ankò, si moun nan koud, si moun nan koud, ou gen dwa pa ba l gwo ben cho non, nou pa frape kò l fò pou l pa dekoud. Lè l fin akouche nan ka doktè, lè l vin lakay, ou mare l a bann vant. Mwen menm, m fè bann vant pou pitit mwen. M fè bann vant pou Woz, pou mare ren l. Mare ren li, epi pou klanmse vant li. Gen klams isit, lè w achte li, men li pa mare byen. Epi w mare moun nan, epi vant li ap vin plat. Moun nan depi l fin fè pitit la, gen defwa, menm lè li gwo, menm lè l pa gwo, ou wè vant li tankou moun ki ansent, sa vle di vant gate, fò w mare. Oke? Se konsèy sa a m ta ba nou medam. Talè, m gen yon kesyon pou ou. E moun si moun nan fè sezaryèn? Oke, si moun nan fè sezaryèn, m pral ba nou yon lòt kesyon ankò, si moun nan fè sezaryèn, ou p ap ba l beny. Oke, w ap annik ba l ti dlo kèd avèk masketi a, epi l ap fè twalèt li. Se jis lè sezaryèn nan gen yon 4 mwa, kounye a la, li pral pran vapè. Vapè a, sa w ap fè de vapè a, w ap mete fèy masketi a bouyi, epi w ap chache tankou yon bokit, yon bokit, tankou bokit twalèt, pou w vide fèy masketi a ladan l, men kou w fin desann li sou dife a, ou vide l nan bokit la, epi ou chache yon dra, ou kouvri tèt moun nan. Ou wè grenn swe yo ap soti kòmsi anndan ni oubyen nan bouboun ni, nan tout kò l. Epi grenn swe yo ap tonbe nan bokit la, men fò tèt li kouvri. E kot bokit la ap ye, man? Bokit la l ap chita sou li? L ap chita sou bokit la. Ok. W ap chita sou bokit la epi y ap kouvri tèt ou, anpi grenn swe ap tonbe sou ou. Ou wè fredi ap soti anndan w. Si w fè sezaryèn ou p ap ka pran ben cho. Ok. Men, ou wè fèy yo? M ap mete l nan bonm nan la. W ap lave l byen lave. Tande? Mete l nan bonm nan, m ap lave l wi. Mete l nan bonm nan. Ok. Mete yo nan bonm nan, epi m ap lave l. Lè m fin lave yo, epi m pral met dlo ladan l, epi m mete l bouyi. Lè m fin mete l bouyi, epi ou bay nouris la yon gode, yon gode te nan beny nan. Foure l konsa, epi ou kite l frèt ou bay nouris la pou l bwè. Ok? M ap mete fèy yo. Demen si Dye vle, m ap lave yo byen lave, epi m p ap ba l beny twò cho, paske depi w ap pran è, ou pa ka pran beny cho. W ap pran demi kèd. Men sa m pral bouyi l apa. Konbyen jou ou dwe fè ap pran beny sa? Ok, konbyen jou w ap fè pou pran beny sa? W ap fè 3 jou. 3 jou beny. Depi w fin fè 3 jou beny nan, ou pa nan beny ankò a tout A tout twa tizann. 3 jou beny, 3 jou tizann. Etan w ap benyen an, ou bwè tizann nan. Etan w ap manje, ou bwè tizann nan, pou jous aswè a pou w gen dwa jete sa yo lè w fini. Oke? Oke, m ta swete nou pou nou pran sa a la chaj, pase pou moun k ap viv ann Amerika yo, pou yo ka konnen kisa pou yo fè lè yo fin fè yon pitit, pou yo pa gade sou moun aletranje, pou yo gen toujou gen koutim. Pou yo toujou gen koutim Ayiti a, lè yo fè yon timoun, pou yo chache fèy pou yo bat kò yo. Oke? Se ti konsèy sa m te ka ba nou, zanmi mwen yo. Si nou gen kèk moun ki ansent, pataje videyo a avèk yo. Oke, se sa m te ka di nou, zanmi m yo. Oke, n a wè nan yon lòt videyo. Babay, pataje, enjoy videyo a. Bizou pou videyo a. Pase bòn jounen, bòn aswè. Bye bye.